Gloire à Dieu. Nan minit sa, m pa konn ki sitiyasyon ke w ap travèse. M pa konn ki maladi ki soti pou l ravaje kò w. M pa konn ki Golyat ki kanpe devan w ki di w fò l mete do atè. M pa konn ki lanmè wouj ki kanpe devan w ki di w pap pase. Men une seule chose est sûre, c'est que Bondye n ap sèvi an, Le Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, notre Dieu, Bondye nou an tou prè, li la pou l sove, pou l delivre. Zòrèy Bondye pa twò kout pou l tande kri w. Nan Sòm 34, vèsè 17, 18, Senyè, pawòl Senyè a di, Bondye la pou l sove moun ki dekouraje nèt yo. Senyè a toupre moun kè yo kraze. Li delivre anba tout kalite tribilasyon. Bondye nou an fidèl. Petèt ke nan minit sa, ou tèlman gon dekourajman, tèlman fènwa soti pou l anvayi lavi w, ke w pa ka priye. Sa sèlman m mande w, mete w kè w an agreement. Pa pèdi lafwa, pa dekouraje. Nou pral priye, m pral priye pou ou. Sèlman kwè. Pawòl Senyè a di kwè, kwè e w va wè mèvèy Bondye va fè nan lavi w. Bondye fidèl, Bondye Abraham, Bondye Isaac, Bondye Jacob, le Dieu créateur, ou menm ki se Jéhovah Rapha, ou menm ki konn fè pwovizyon a tout sòt de bezwen, ou menm ki chita sou twòn ou, Bondye, ki fè sa w vle, lè w vle, jan w vle, Papa nou ki nan syèl lan, nou koube n pye ba devan majeste sen w nan minit sa, pa paske nou bon, pa paske nou fidèl, men paske w fidèl. Nou konte sou fidelite w nan minit sa, Bondye fidèl nou an. Nou mande w padon, lave nou, foubi nou, wete tout tach ki nan lavi nou avèk le sang de l'agneau, san sa ki te koule pou nou jiska dènye gout a Gòlgota. Papa nou cheri, nou pa konnen sitiyasyon chak moun k ap koute priyè sa nan minit sa, men ou menm, Bondye, ou wè tout bagay, ou konnen tout bagay, ou konn doulè yo nan minit sa, ou wè chay y ap pote nan minit sa ki twòp pou yo, ou konnen kote lènmi ap frape yo, men nan minit sa, Papa cheri m nan, Senyè nou an, Sovè nou an, Mèt nou an, nou pa kwè nan okenn rapò ke lènmi an pote, nou pa kwè, Pè Selès de verite, nan okenn report of the enemy. Nou pa aksepte pawòl fènwa nan lavi nou nan minit sa. Nou pa dakò avèk sitiyasyon sa, kèlkeswa sitiyasyon pitit ou ap travèse nan minit sa, sitiyasyon ki mete dlo nan zye yo, sitiyasyon ki ap fè yo viv nan laperèz, sitiyasyon ki boulvèse lespri yo, sitiyasyon ki soti pou l fè yo pèdi lafwa, sitiyasyon ki fè yo doute de grandè, sitiyasyon ki mete dlo nan zye yo, ki atriste lespri yo, Pè Selès de verite. Nou di nou pa dakò ak sitiyasyon sa yo. Nou kwè nan mirak Bondye vivan nou an. Nou kwè, Pè Selès de verite, ke men w pa twò kout nan minit sa pou delivre, men w pa twò kout nan minit sa pou touche, men w pa twò kout nan minit sa pou chanje sitiyasyon yo, Bondye, paske ou menm sèl ki kapab. Senyè Jezi, antre nan batay la pou pitit ou yo kounye a, Senyè, antre nan batay lan, Pè Selès de verite, menm jan w te antre nan batay pèp Izrayèl lan, Senyè, menm jan w te antre nan batay pèp Izrayèl devan Farawon avèk lame l lan, Papa cheri m nan, antre nan batay la pou chak grenn pitit ou yo k ap tande priyè sa, pou chak grenn pitit ou yo ki antrave nan minit sa, Pè Selès de verite. Gen moun, Pè Selès de verite, ki pa wè okenn soti. Gen moun ki pa konn kijan pou yo fè nan minit sa, Senyè. Gen moun ki bloke, Bondye. Gen moun ki pèdi direksyon nan minit sa. Men ou menm, Bondye fidèl nou an, ou menm ki se chemen, laverite, lavi, e ou menm ki solisyon an menm, Papa cheri m nan, aji pou yo, aji nan dosye yo nan minit sa. Fè sa ke ou menm sèl ou kapab fè, Bondye. Fè sa ke lòm pa ka fè, Bondye. Etone nou nan minit sa, Senyè. Etone nou, Pè Selès de verite. Etone nou nan minit sa, Papa cheri m nan. Nou deklare nan non presye de Jezi Kris, chak pòt ki te fèmen sou lavi yo ouvri kounya. Pa nan non pa nou, men nan non Jezi Kris. Chak atak ènmi an te voye sou yo kraze anba pouvwa Sentespri w, Papa cheri m nan. Chak fo nouvèl, chak rapò fènwa, chak pawòl negativite, nou anile yo kounya nan non presye de Jezi Kris. Bondye fidèl nou an, ban nou favè kote non nou ap mansyone, Kote chak grenn non pitit ou ap mansyone nan minit sa, ba yo favè, ba yo repo, Pè Selès de verite, kote kè yo te boulvèse, Bondye, ba yo direksyon, Senyè, kote yo pa konn kibò pou y ale, Bondye, mete yo bak nan bon direksyon, Pè Selès de verite, ba yo mirak ki depase konprann lèzòm, Bondye, mirak ke nou pa ka konprann, Bondye, mirak ki pou fè nou di, c'est de l'Éternel que cela est venu, c'est un prodige à nos yeux, paske ou se Bondye, ou se Bondye ki di, èske gen anyen ki twò difisil pou mwen? Ou di pa gen anyen ki twò difisil pou ou, Papa cheri m nan. E nou kwè, Bondye, nou kwè ke pa gen anyen ki twò difisil pou ou, Senyè. Se pa ti sa ki pou ta etone ou, Bondye. Se pa ti sa ki pou ta fè nou pèdi lafwa, Pè Selès de verite. Manyen moun k ap koute lapriyè sa nan minit sa, Papa cheri m nan. Manyen lespri yo, manyen kò yo, manyen sitiyasyon yo nan minit sa. Fè wout kote k pa gen wout, trase chemen kote k pa gen chemen pou yo, Papa cheri m nan. Anglouti ènmi yo, Pè Selès de verite. Anglouti ènmi yo, Bondye. Anglouti ènmi k ap pouswiv yo, Pè Selès de verite. Anglouti tout fènwa, Pè Selès de verite, ki pouswiv lavi yo, Bondye. On vire rapid pou yo, Senyè, yon chanjman ke ou menm sèl ou ka fè, Pè Selès de verite. Nou leve vwa nou nan minit sa, nou di nou kwè, nou resevwa, nou aksepte plan Bondye nan lavi nou, e plan Bondye sèl nan lavi nou. Nou brize tout rapò fènwa, nou brize tout plan ènmi an, dans le monde visible kou envizib, tout konplo ènmi an brize, dans le monde visible kou envizib, pa nan non pa nou, men nan non presye de Jésus-Christ. Nou refize tout rapò ke ènmi an pote nan lavi nou, tout rapò ke ènmi an pote ba nou. Nou kwè nan rapò Senyè, nan rapò ki di nou p ap mouri, n ap viv pou n rakonte mèvèy Bondye, nan rapò ki di nou p ap janm lake, n ap toujou latèt, nan rapò ki di nou beni, nou se chwazi de ou menm Senyè, nou se eritye wayòm syèl la, rapò ki di ou vini pou nou gen libète, libète nan lespri nou, ou vini pou nou bay, pou bay lapè Bondye, lapè, lapè ke nou pa ka konprann, lapè nan mitan pwoblèm yo, lapè nan tribilasyon yo. Nou kwè nan rapò Pè Selès de verite ki di nou pa de viktim, men nou se de victor in the name of Jesus. Nou kwè nan rapò Pè Selès de verite. Nou di w mèsi, Bondye. Mèsi paske w voye favè devan nou, Bondye. Tankou yon nyaj, Senyè. Ou voye favè nan minit sa, Papa cheri m nan. Sou chak grenn pitit ou, Bondye. Tankou nyaj, Senyè. Voye opòtinite. Voye mirak, Pè Selès de verite. Voye moun sou chemen yo ki kapab ede yo, Pè Selès de verite. Retire tout moun, tout sitiyasyon, tout atachman ki pa soti nan ou sou chemen yo nan minit sa, Senyè. Au nom du sang versé de Jésus, nou di w mèsi davans. Mèsi paske w deja tande priyè nou, Senyè. Mèsi paske w pase mirak la devan sou wout, Bondye. Mèsi paske w pase avè yo, Bondye. Mèsi paske favè w deja lage, Pè Selès de verite, sou lavi yo, Bondye. Mèsi pou mirak ou, Bondye. Mèsi pou pwodij ou, Senyè. Mèsi pou pòt ki ouvè pou yo, Bondye. Mèsi pou delivrans, Senyè. Mèsi pou gerizon. Mèsi pou temwanyaj. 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 Nou sele priyè nou, Senyè. Nou sele tout sa nou di. Nan non presye pitit ou Jezi Kris, ou menm ki gen tout pouvwa, tout otorite, tout dominasyon, pou toutan, pou toutan, o non de Jezi Kris. Si w kwè Bondye pase avè w, si w kwè men Bondye pa twò kout pou l delivre w, si w kwè ke Bondye deja fè yon entèvansyon nan sitiyasyon w lan, kriye: Béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Di mèsi Jezi, mèsi davans Senyè, mèsi davans Senyè, mèsi davans Senyè, mèsi davans Senyè, mèsi davans Senyè. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Merci Jésus. Tout gloire pou Bondye e ou menm sèl.